Bonjou, bonswa YouTube, kijan nou ye? Mwen espere ke nou byen. Non pa m se Daïna Priscien, sa se premye videyo m ap lage sou YouTube. So, videyo jodi an se jis yon prezantasyon de chanèl mwen an li ye. Videyo jodi an la li pap twò long, sa se premye videyo m ni dènye videyo m ap lage ki ap kout konsa, ok guys. Videyo jodi an se jis pou m te ka di nou ki aktivite mwen pral fè sou chanèl lan, ok. Pou m ka esplike nou kisa mwen pral fè pou nou sou chanèl YouTube mwen an. Ok guys, ya, nou pap rete twòp. Sa mwen pral fè sou chanèl lan se konsèy map pote pou nou e konsèy sa yo ap itil nou. Konsèy sa yo ap itil nou kotidyènman nan lavi nou guys. Epi map pote anpil challenge pou nou, map pote vlog pou nou, map pote prank pou nou guys, ok. E map pote de truc pou nou tou, ok guys. So, jan m te ka di nou an guys, se poze m kesyon nan yon kòmantè pou nou ka konnen kiyès nap swiv sou chanèl sa. Ok guys, nap poze m kesyon e mwen menm pou m ka fè yon videyo kesyon avèk repons pou nou. Sa se dènye dezyèm videyo m ap ye, videyo kesyon avèk repons lan. Map tann nou pou nou poze m kesyon, toutan nou pa poze m kesyon mwen pap ka fè yon videyo pou nou, ok, nou pap m pap ka fè yon videyo kesyon avèk repons pou nou, sa se e dezyèm videyo mwen vle fè pou nou, pou nou ka konnen kiyès nap swiv lan, kiyès mwen ye, ok. An gwo pou m byen di nou, chanèl YouTube sa se de vi m lap ye, ok. Se de vi m lap ye guys, se sak fè fòk nou poze m kesyon pou m ka, nou mèt poze m nenpòt kesyon nou vle, epi map fè yon videyo kesyon avèk repons pou nou guys, ok. Ya, nou konnen prensip lan deja guys, se abòne avèk chanèl lan, epi pataje chanèl lan ak fanmi w, zanmi w, abòne ou menm ki ap gade videyo sa, epi pataje l tou pou fanmi w avèk zanmi w yo kapab abòne, ok guys. Ya, mwen pap rete anpil jan m te di nou deja guys, mwen te kontan ansanm avèk nou jodi an, nap wè pou yon lòt videyo, bye.